Talè nou pral gen pou nou fè w viv sa. Antretan, n ap raple w kanaval la li te lanse yè swa nan yon bèl seremoni ki te fèt nan Downs Creek Hotel nan Port Salut. Nou pral gen chans pou nou wè imaj yo. N a pral viv seremoni sa a kote Televizyon Nasyonal Dayiti te fè retransmisyon an tou. Ebyen, prezidan repiblik lan, li menm nou pral wè kote li pase kouwòn nan bay rèn dè rèn nan, kote li ba l otorizasyon pou l renye nan peyi Dayiti pandan 3 jou gra. E nou pral wè premyè dam nan tou, Cynthia Martelly, ki kouwone wa dè wa, li ba l otorizasyon pandan 3 jou pou l pran gran chemen an pou li, pou l pran kat chemen, pou l pran gran ri a nan Okay, pou bay animasyon, pou fè kè moun yo kontan. Antou, genyen 33 rèn avèk wa ki pral sou char alegorik yo, ki pral genyen pou defile nan pakou sa. J'aimerais commencer par remercier tous ceux qui, d'une façon ou d'une autre, ont contribué déjà à la mise en place de ce carnaval 2012. Je suis fier du travail que vous avez réalisé jusqu'à aujourd'hui. Et je vous dis merci parce que vous m'aidez à faire de mon rêve une réalité. Je dis merci aux Cayens, merci à la population de Port-Salut, Camp Perrin, tous les quartiers avoisinants. Et je suis agréablement surpris aussi du choix de si jolies reines, les unes les plus jolies que les autres, et les rois, et le roi, et les suivants. Bon, non, il y a pas le suivant, le suivant, c'est le roi d'abord. Et les suivants qui ont un rôle à jouer, mesdames et messieurs, sur le carnaval, et votre beauté, votre joie, vos sourires, votre sourire, et surtout aussi dans les cœurs des participants. Et mettez de l'affection, de l'ambiance, détendez-vous, donnez-vous, représentez votre secteur dignement. Vous êtes le symbole même de différents secteurs. Je compte sur vous. C'est une opportunité pour les Cayes, pour le département du Sud de décoller. C'est une opportunité pour Haïti de décoller. Donc, nous comptons sur vous. Merci. Et ceci dit, je déclare ouvert le carnaval 2012. Excellence, Monsieur le Président de la République, Excellence la Première Dame, les festivités carnavalesques étant lancées, permettez que je vous introduise les stylistes, nos créateurs, les architectes qui ont contribué à la beauté. J'appelle Madame Arnelle Laguerre. Oui. Madame Yvonne Prophète. Madame Maggie Durcet. Madame Félicia Dell. Madame Mayelle David. Madame Marie-Lucie Cadet. Et Monsieur Michel Châtaigne. Les architectes qui feront régner. Malheureusement, ils ne sont pas tous présents. J'appelle l'architecte Philippe Dodard. L'architecte Frantz Verrette. Excellence, permettez que je vous introduise les collègues, les collaborateurs qui ont travaillé à la mise sur pied de ce travail. J'appelle Madame Yannick Louis. Monsieur Georges-Édouard Elie. Madame Marie-Mé Fourcand. Monsieur Harry Bazin. Madame Sandra Rabouin. Monsieur le Président, comme promis, on vous offre la reine. Attendez demain pour avoir le spectacle de rue. Kanaval la lanse. Dezòmè, aprè seremoni sa a, ebyen se pral 3 jou gran defile gra kanaval nasyonal la isit la nan vil Okay. Ayiti ap dekole, Okay pran devan. Nou sot ap swiv seremoni prezantasyon rèn ak wa yo, epi seremoni lansman kanaval la. Nou nan Dance Creek Hotel nan Port Salut, youn nan pòl touristik, gran pòl touristik sid la. Nan yon premye tan, nou t ap koute deklarasyon Madam Josette Darguste, ki se vis prezidant komisyon miks kanaval nasyonal la e ki reprezante ministè tourism nan komite sa a tou. Nou tande nan yon dezyèm tan majistra Port Salut an, Mesye Millard, li menm ki t ap eksplike kijan yo menm nan depatman Sid la kontan ke gran festivite sa a vin fèt lakay yo, symbole d'ouverture, de développement, de décentralisation. Nan diskou li, majistra Port Salut an di moun Okay te swaf, ebyen, gwo aktivite sa a, sa fè lontan yo te reve, yo te cheri rèv sa a pou ke lakay yo ta resevwa des milliers de carnavaliers, pou moun kapab wè kisa Okay li menm gen nan djakout li, kisa depatman Sid la ofri. Li remèsye prezidan repiblik lan dèske l te panse a moun nan depatman Sid pou resevwa gwo aktivite sa lakay yo. E finalman, nou te gen chans pou nou te swiv diskou prezidan repiblik lan ki te adrese l sitou a wa avèk rèn yo ki gen gwo misyon pou briye pa prezans yo pandan 3 jou defile a. Wa ak rèn yo ki pral genyen pou reprezante Ayiti diyman, ki pral pote pwodui dizaynè ayisyen yo tou, ki pral mete, ebyen, tout ar nou yo an valè. N ap fè konnen, n ap raple, de preferans, se anviwon 33 rèn avèk wa, gen 6 wa e 27 rèn k ap fè pati 3 jou defile gra a. Se yo menm ki pral monte sou 14 char alegorik ki prevwa sou pakou 4 chemen an. Se yon bèl anbyans n ap swiv kouwè l ye la sou ti ekran nou, anpil koulè. Gen anviwon 7 dizaynè avèk stilis ki mete men pou te rann gwo travay sa posib. Anpil lòt moun kolabore, se yon gwo travay dekip. Gen anviwon 6 a 7 makiyè, makiyez ki depeche tou pou. Yo akonpanye wa sou stage la. E se de foto k ap fèt. Moman de jwa, moman d'espwa pou depatman Sid peyi an. Gen moun se premye fwa ki vin nan Sid, se aktivite sa ki mennen yo. Gen moun ki pa t konnen si depatman Sid la te gen tout potansyalite sa. E se kanaval la ki vin fèt isit la ki fè yo konn sa. Pou sila yo ki fèk branche Televizyon Nasyonal Dayiti, nou nan Dann's Creek Hotel nan Pò Sali, kote seremoni lansman kanaval ane 2012 lan sot fèt. Se te okazyon tou pou prezidan ak premyè dam nan rankontre rèn avèk wa yo, fè foto avèk yo, pale avèk yo. Pou yo rankontre dizaynè yo, stilis yo, makiyè, makiyez yo, achitèk yo tou. Nou te gen chans wè 4 ou 5 achitèk ki patisipe nan dekorasyon char alegorik yo e ki te bay konsèy tou pou abiman e medam yo, pou yo kapab gen dè abiman apwopriye a char alegorik yo. Anfèt, yon veritab travay dekip. Rapidman, n ap fè konnen rèn dè rèn nan, li rele Sophia Jean Jacques, se yon jèn fi ki soti nan vil Okay, li gen 23 lane. Se etidyant an dezyèm ane nan syans administrativ nan Inivèsite Piblik Sid. E wa dè wa bò kote pa l, li pote non Eric Philippe Jocelyn. Li se elèv filo nan Konplèks Edikatif Modèn, CEM. Se yon jèn gason ki gen 21 lane. Rèn ak wa sa yo te rive chwazi gras ak sipò majistra nan diferant komin yo reprezante yo, ki te envite lekòl yo, inivèsite yo pou yo voye jèn yo vin patisipe nan defile gra a atit de rèn ak wa. Nou kapab wè yon pakèt bèl koulè. Dizaynè yo, stilis yo vrèman, vrèman te mete talan yo o sèvis kanaval la. Rèn ak wa yo pou abiye yo, mete yo jan yo ye la pou nou gen rezilta sa. E pandan 3 jou an, n ap di w y ap ankò pli bèl. Gen de jèn ki soti nan Sen Jan, Sen Lwi di Sid, Tòbèk, Kavayon, vil Okay, ki jwenn okazyon, ki jwenn chans pou yo montre tout sa depatman Sid la genyen nan dyakout li. Se yo menm pandan 3 jou defile gra a, yo pral gen pou anbeli char alegorik yo. Sou pakou defile a, pou 3 jou gra yo, ap gen anviwon 14 gwoup degize k ap kreye anbyans epi satisfè kiryozite kanavalye yo nan yon premye tan, avèk koregrafi k ap gen pou fèt, mesaj tou y ap gen pou fè pase atravè degizman yo, notaman 5 E gouvènman an priyorize, 5 E prezidan peyi an Michel Martelly priyorize nan plan travay ekip li a, tankou edikasyon, anplwa, eta de dwa, anviwònman ak enèji. E toudswit aprè, se pral gwoup mizikal yo, gwoup ki sou char yo, k ap gen yo menm tou pou yo mete animasyon sou 4 chemen, 4 kilomèt de wout, 4 kilomèt pou gwoup yo, pou bann a pye yo, anviwon 16 bann a pye ap genyen pou yo pèfòme sou 4 kilomèt wout. Isit la nan depatman Sid la, se anpil anbyans, anpil gete. Moun yo ouvri lakay yo bay vizitè pou dòmi. Gen dè aranjman ki fèt, menm si pa gen plas nan chanm dotèl yo. Abitan yo pèsonèlman ouvri pòt lakay yo pou vizitè, moun ki soti lòt kote kapab dòmi e kapab jwi moman sa a. Kanaval nasyonal la lanse ofisyèlman. Ayiti ap dekole, lè kay pran devan. Nan anbyans nou ye la, nou deja santi chalè kanaval la. N ap raple sou pakou la, ap genyen Ti Niki, Carimi, Djakout Number One, T-Vice, Kreyòl La, Mass Konpa, Barikad Crew, Rockfam, Boukman Eksperyans, Rasin Mapou de Azor, Ram. Ap gen 3 lòt gwoup tou ki soti dirèkteman nan depatman Sid lan, tankou G7, Freedom, Les Mélomanes k ap la. Epi vin gen Brothers Passy ki vin ajoute a la dernière minute sou lis la. N ap gen chans pou nou wè Brothers Passy k ap pèfòme sou 4 chemen, k ap gen avèk li, ki prevwa gen avèk li sou char la, Voix des Îles. N ap bay tout zanmi telespektatè Televizyon Nasyonal Dayiti randevou sou 4 chemen, kote gen plizyè prezantatè, prezantatris, tout ekip lan, teknisyen yo ki mobilize pou fè ou viv etap pa etap tout sa k ap fèt pandan 3 jou defile a. Deklarasyon responsab yo diferan, tout kominike alò komite a ap gen pou fè pase de tanzantan. N ap la pou enfòme w a tou moman. Se sou nòt sa n ap mete fen a retransmisyon nou nan Dams Creek Hotel. Nou t ap swiv lansman ofisyèl kanaval nasyonal lan pou ane 2012 lan, Ayiti ap dekole, lè kay pran devan.